Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Team Givy. Ok, jodi a, m vin pale de yon bout atis, yon gwo bout atis k ap fè, ki pral fè eko nan etchenm la. Bon, petèt gen anpil moun ki poko konnen l. Ok, ki se Papa Mechans-T. Bon, nou pa oblije bay tout non misye paske Mechans-T pa t bay li tou. Men nou vin pale de misye jodi an. Pou n ka eksplike w. Nou tande yon bagay k ap fè hit nan HMI la, HMI Rap Kreyòl la, k ap pale de Mechans-T, pwoblèm viza, tout sa, bagay sa yo. Epi Franco Love, bon, m pa konnen. E demen apati de 7 è, m panse Franco Love gen pou l mete mizik li a deyò ki se Mary Konsil. Men a 5 è tou, pral gen pwoblèm, pral gen zen, pral gen tèt chaje. Ann tande Givy k ap pale de sa. N ap fè konnen ke Mechans-T gen pou l retire non Franco Love la, n ap mete l Franco Pòv. Paske yon bagay konsa li ye. HMI la pa vin kòmsi nan yon moman la timoun. M p ap ban nou manti. Yo, pral gen bagay de CGV. Mechans-T anonse ke Franco Love la lanse yon mizik, Mary Konsil. E Mechans-T lanse tou ke papa l ap sòti yon mizik a 5 è 50. Demen si Dye ve timoun. So, m pa vle pou nou anreta, mwen pa vin rete anpil. Se sa m te vin fè nou konnen, a 5 è 50, Mechans-T ap lage yon mizik, ke se pa li menm ki fè l, se papa l. Mary Konsil. Mezanmi timoun ap gen bagay. E m pral moutre nou si ke ap gen bagay vrèman. N ap moute sou YouTube la kounya la, nou pral moutre w e kòman sa te ye nan yon mizik Mechans-T te fè ansanm avèk papa l deja. Bon, ann ale, ann branche. Mary Konsil. Mizik sa te rele Peyi nou bèl. Nou wè Mechans-T featuring papa l. Epi nou pral gade bout pa papa l la sèlman, kijan papa l t ap byen pase. Ann pati. Mwen pa t ba manti, m sonje epòk pa m. Tout moun nèf te konn jwenn nan rekòt pa m. M ouvè pou tout moun ki frape pòt pa m. Lè m wè jèn yo kounya m santi se fòt pa m. Ann al fè listwa, n ap wè si n met tèt ansanm gen espwa. Pitit mwen envite. N ap di ke si w menm ki gentan konnen ou potko gade videyo sa, n ap mande w tou ale sou chanèl Mechans-T a, abòne. Ou ka wè la se pa sou chanèl Mechans-T a nou ye, se jis yon lòt atis ki mete videyo a. Se sa k fè nou vin oblije pa bay love la. Men m panse ke ou menm, al bay love la ansanm avèk Mechans-T, like videyo a, si ke ou renmen travay papa l fè a. Baw! Nou branche pou lòt lè. Ann fon ti tripotay, ann fon ti tripotay, avan n ale. M pa pale de Franco Pòv. Sa n panse de, sa n panse de. Gen de mizik k ap sòti avèk menm tit. Hein? Mary Konsil, Mary Konsil, Mary Konsil. Ah, m p ap fè okenn kòmantè. Se sa m ap di nou. Ou menm ki poko abòne, aswè a kouri al abòne avèk Mechans-T Officiel. Epi pou pa pèdi videyo sa demen si Bondye ve. E gon sèl bagay, abòne avèk chanèl Givy Officiel la. N ap toujou jwenn nouvo news. So, m pa vle poste videyo Mechans-T a, men videyo papa Mechans-T pral lage demen si Dye ve a. M panse ke m ap poste ladan pou nou. Jis pou Mechans-T pa fè copyright. Ok? So, m pa rete anpil timoun. M ap wè.